Antere manman m ak papa m. Olye m ta wè 4 chèf bandi sa yo mouri. M ap mande pou 4 chèf gang sa yo pou Bondye pwoteje yo. Si reyèlman sitwayen sa ta yon bon polisye, tout lide m di m yo pral revoke l aprè videyo sa. Si se mwen ki di w, ou gen dwa pa kwè. M ta renmen wè lapè a. Men lapè a, kesyon ke m ap poze, m ta renmen konnen kòman nou defini lapè a. Kijan nou wè lapè a? Paske pa bliye, Meksik, Brezil gen gang. Men gang sa yo ki gen nan peyi sa yo, se pa leta k kreye yo. Men gang pa nou yo, se leta k kreye l. An en mo, se leta k premye ènmi peyi Dayiti. Se sa pou n konnen. Gang yo k ap mande lapè. Men se pa gang yo ki pou t ap mande lapè. Se ta leta ki pou t ap chèche lapè pou pèp la. Ebyen, leta tèlman konplis nan gang ki gen an Ayiti a, gang nan rive yon moman li vin wè leta itilize l depi twò lontan. Leta pa nan enterè gang nan, leta pa nan enterè pèp la. Ebyen, sa gang nan fè? Gang nan ap chèche yon lapè avèk pèp la, li menm pou l kapab soti tèt li. Men lapè sa m ap mande gang yo ap mande a, èske lapè sa se jan nou di l sou rezo a? M ta renmen wè lapè nou mande a, li ateri, li vin yon reyalite. Se pa jodi a non n ap mande lapè. Nou gen lontan n ap mande lapè ak pèp la. Dèfwa n konn menm di pèp la tounen lakay yo. Men bagay yo repete, yo repete menm jan. Pa bliye, si leta te bezwen lapè pou peyi Dayiti, li pa t ap kreye gang. Nan tout peyi di mond, toujou gen sektè prive. Sektè prive a anba otorite leta. Men an Ayiti, se sektè prive a ki gen leta anba otorite l. M pa konn si nou wè sans sa m ap di a. Nan tout peyi di mond, leta toujou sou tèt sektè prive a. Lè sektè prive a ap mennen yon operasyon atravè komès, l ap toupizi pèp la, leta ka kale je sou sektè prive a. Men nou menm se envès la nou fè. Se sektè prive a ki kale je l sou leta ki vin fè nou gen peyi sa. Lè se sektè prive a ki gen otorite sou leta, sektè prive a fè sa l vle. Li gen kontwòl ayewopò nou, li gen kontwòl komès nou, li gen kontwòl enèji e elektrisite nou. Ki mete nou nan sa. Kounye a sektè prive a kòm se li ki vin leta a, li vann bal jan l vle, li vann zam jan l vle. Ki vin gen sa nou gen la. Kounye a la si Viv Ansanm bezwen lapè, m ta renmen mande Viv Ansanm, lapè n ap mande a, a ki aksyon l ap mache pou pèp la genyen konfyans nan lapè sa nou menm nan mande a. Pou mwen, premye aksyon Viv Ansanm dwe fè pou l montre l vle lapè, fò m wè tout moun Mibalè tounen lakay yo. Fò m wè tout moun Kafoufèy tounen lakay yo. Fò m wè tout moun Laplèn tounen lakay yo. Moun Kwadèboukè tounen lakay yo. Moun Maryani tounen lakay yo. Moun Gresye tounen lakay yo. Moun Jakmèl viv anpè. Moun Kenskòf viv anpè. Kounye a la, èpòt la n ap mande pou ouvri a ap fè sans tou wi. Paske lè èpòt la vin ouvri kounye a, dyaspora ki moun Kwadèboukè ka desann Pòtoprens, li pran machin, li rantre Kwadèboukè san pwoblèm. Dyaspora lè l desann nan èpòt la, li pran machin, li rantre Gresye, li rantre Mibalè, li rantre Kabarè, li rantre tout kote sa yo ke nou menm Viv Ansanm nou okipe. Se lè sa m pral wè gen yon lapè vrèman. Kounye a la, lè nou fè sa konsa, jan m di l la, nou pral fou sistèm nan yon souflèt. Lè sa a, Leta pral pran yon souflèt. Paske Leta, li pi bon pou li lè pèp la nan lari, lè pèp la deyò, lè Viv Ansanm ap fè masak sou pèp la, li pi bon pou Leta. Paske Leta ap gen agiman pou l montre entènasyonal la, li p ap ka fè eleksyon, peyi a pa bon, li bezwen fòs miltinasyonal ki pou vin ba l ranfò. Manti! Manti! Tèlman e manti, dat fòs miltinasyonal sa la, ki operasyon l fè, ki sa w wè l regle? Se lajan nèg yo ap fè. Rezon, tout pwojè fòs miltinasyonal sa, li pa soti de leta vre, se sektè prive a, paske se sektè prive a ki leta an Ayiti. M pa konn si n konprann sa m ap di nou la. Ebyen, m pral fè yon parantèz pou nou. Lè te gen eleksyon pou Jovenel, pou Martelly, pa t toujou gen gang? Sa k fè eleksyon te fèt? Moun yo pa t kite zòn yo, pa t gen tout teritwa pèdi sa yo. Tout gang te ret lakay yo. Ebyen, jounen jodi a, sa k fè yo di yo pa ka fè eleksyon, se paske yo te bay nèg Viv Ansanm yo misyon, dechouke moun yo, met moun yo deyò, pou yo ka gen yon paj jounal pou yo moutre entènasyonal la, yo pa ka fè eleksyon. Fè moun yo tounen lakay yo, pou moun yo ap mennen yon vi nòmal. Lè sa a, pral gen yon atmosfè pwopis pou eleksyon fèt. Lè sa a, pèp la ap ka chwazi yon moun ke li eksprime de konfyans, li ka vini a yon lòt leta. Pèp la ka kreye yon lòt leta. Yon leta ki kapab gen de moun ki pa gen anyen pou wè avèk Viv Ansanm nan demach kraze Ayiti. E Viv Ansanm li menm, lan tèt yo, yo bezwen yon leta ki fyab pou yo remèt zam nan tou. Viv Ansanm pa ka remèt leta sa a zam. Paske se menm leta sa a ke sektè prive a itilize pou nou vin nan sa nou ye jodi a. Kounye a, ni Viv Ansanm, ni pèp la, tou de bezwen jwenn yon leta pou yo gen konfyans nan li, pou yo kapab pran de desizyon ki pral bon pou peyi a, ki pral ouvri devlopman peyi Dayiti. Èske nou la? Sa vle di se sa. Mwen menm, m ta renmen wè lapè a. Paske lapè a, li pa defini osi senp jan ke n ap pwone l sou rezo a. Lapè a mande aksyon, fòk nou poze dè aksyon. Fò lapè a pa sèlman ap di nan la repiblik de TikTok, fò m wè lapè a konkrè, fò m wè lapè a vizib dan la Repiblik Dayiti. Paske pou mwen, e kòmsi m wè lapè a se sou la, e nan la repiblik de TikTok li ye sèlman. Paske m wè tout moun ap pale avèk mesye Viv Ansanm yo, yo alèz y ap fè live. Sa vle di se yon lapè ki vini sou TikTok la, men se pa yon lapè vrèman ki anndan peyi Dayiti, ki nan sosyete a, ki nan sen moun yo k ap soufri, moun yo ki anba tant, moun yo ki k ap pran desepsyon kay moun, e moun yo gen kay yo. Se sa mwen menm, mwen vin di nou. Mesye Viv Ansanm yo, si nou vle lapè vre, poze yon aksyon. E Leta ak tout sektè prive a p ap kontan pou gen lapè.